Bro. Men ban m di nou bagay, mesye ban m di nou bagay, mesye ban m di nou bagay. M pa wè pou ki tèt, mesye, wè, m pa bon, mesye, m pa ba w manti, Josma. Sensèman m pa wè poukisa, e sa fè kòmsi, m wè, gwoup a, wè men m pa emosyonèl konsa non men. M pa emosyonèl konsa. Ou konn kijan? Paske nèg la di li menm li pap fè sa menm. Mezanmi. Sa pa gen dwa fwase ankenn tiktokè k ap pran kado nan men moun. Paske nèg la e chwa nèg la, nèg la granmoun, nèg la di li pap voye l li menm. Mezanmi, moun nan di pa voye l. Kounya la, yon sèl bagay tiktokè a ka li rete li menm, paske nèg la pa tap pale avè w, ou pa gen dwa reponn li. Li pa tap pale avè w, ou pa gen dwa reponn li. E kounya si nèg la te pale avè w, ou te ka di nèg la konsa ou pa bezwen kado pa l la tou. Men si nèg la pa pale avè w, nèg la gen dwa di sa l vle. Men nèg la voye mo men. Nèg la gen dwa pou l di sa l vle mezanmi. Li gen dwa sa. Nèg la pa J-Mondy nan kisa l pral tire sou mwen? E J-Mondy l rele? Èske e Vogue li rele? E Esther l rele? Kiyès ki rele J-Mondy an? Pa poze m kesyon m a di jere biznis ou m ap jere biznis pa m. Non ebyen fò m konnen ebyen men men Zigo men men Zigo men men Zigo si bagay la ap mal pase si m pral pran kalòt fò m konn kijan pou m pran kalòt la si bagay whatever sa k pase oh bagay yon kote m pa konprann anyen oh. Je pèdi la oh. Ah monchè, m pa ka konprann anyen wi. Edou. Èske misye Edou li rele hein? Nèg la pa di anyen ki mal mezanmi sispann tiktok yo avèk bagay sa bagay pwopagann sa pa bon pou ni nou ni nèg la tou menn but li pa gen okenn sans nèg la pa di anyen ki mal that's it nèg la pa di anyen ki mal kite nèg la voye mo menn epi fò cho nèg la mache tou menn kòman nèg la pral fè fè kòb sou youtube nou toujou gen pwoblèm avèk moun menn si m moute la m di yon lo betiz se pou m atire moun vin gade m si nèg la ap pale de tiktokè paske tiktokè yo gen avantaj pa yo. Mezanmi, èske e sèl nou kap tapote sou TikTok non, latino ap tapote, ameriken ap tapote, arab yo ap tapote, chinwa ap tapote. Pèp man di m pa antre nan bagay sa. Yo Nèg taiwanè ap tapote, tout moun ap tapote. Èske e nou sèlman kap tapote? Pèp mwen an di m pa antre nan bagay sa. Bèchon Joya m pat konnen l mouri e bo a m pa konnen l tou mwen menm papa. Oh, ou pa konn Bèchon Joya ma di? Tande, e pa de, m pa pale de, m pa, kyèt Josma, fòk ou konn sa m di. Oh, ma di ou pa konn Bèchon Joya? Ma di ou pa konn Bèchon Joya? Kòk la pral chante talè? Kòk la pral chante talè? Kòk la pral chante. Ma di, ok, ma di, m poze yon kesyon devan pèp la, devan la nasyon. Silans! Silans, silans, silans! Anvan kòk la chante talè, anvan kòk la chante kyèt. Ma di, ou pa konn Bèchon Joya? Tande, banm di w, ou poko konnen sa m pral di a, ou konnen m se yon nèg ki real li ye, men m kanpe nan figi tout moun la menn, m jwe match avan yo voye kado m, mwen nan koko m yo voye kado a menn, pa gen moun ki ka vin fè fo fraz nan bèl sijè avè m. Ou wè sa m di w lan? Ou pa konn Bèchon Joya? Tande m, kyèt, misye genlè pa konprann, men sa pèp la di m, fò w tande m mafya. Ou wè, anvan w kouri jije m, m gentan konnen w pral di misye trayi, m tou di kòk la pral chante, poko kite kòk la chante paske m pral di bagay la byen. Kòmsi la, kòmsi, ni nèg ki di pawòl la son nèg ki sou planèt, ki sou makèt la lontan, ni nou menm son pakèt nèg ki sou planèt, ki sou makèt la lontan. Menm son alemana, son abòdjò k fèk vin nan mitan nou. Ou wè sa m di w lan? M pa menm konn naje menm, m pa ka lage kò m fon. Sa e di la, sa e di la Jospa fò w konprann wi, m konnen w pa konprann. Gade politisyen. Tande, tande. E pa sa m di. Jiskaprezan, jiskaprezan, wap wè la. Ey, ey, Josma, Josma, talè. Jiskaprezan Josma, jiskaprezan Josma, m pa t ap ka di, lè m pale w de Bèchon Joyeux mouri, bon m ap pale de lontan, men Di e nòmalman ou pi itil mwen tiktokè w la ou menm tiktok ou a tiktokè whatever sa li a ou pi itil mwen ke tout nèg nèt menn. A mwen apa de nèg ki konn fè mizik avèm nan atis ansanm avèm men se ou menm kòmsi mwen mesiko rayi chen an ti danl blan menm lè kòmsi m pat di kòmsi m pa tap toujou blow up non paske m son nèg ki gen talan men anvan show a anvan m tal nan reality show se ou ki te konn fè kèk ti live avèm fè moun yo wè vizaj mwen m sonje lèm Premye bagay m fèk viral se anndan kote w la lè m te anndan kote w la te fè m parèt la pa vre? Sa e di la m pa ka m pa ka m pa e pa ou pa byen kouri sone klòch la pou mwen 3 fwa. E pa di m di sa frè. M fèmen klòch la m fèmen klòch la. Fèmen l. M rantre klòch la m rantre klòch la m rantre klòch la. Men mafya m ye e mafya m ye m konn tout sa moun fè mwen m konn tout sa moun bagay men sèl sa m konnen. M rantre klòch la m rantre klòch la m rantre klòch la. An granmoun. M rantre l m rantre l m rantre l m rantre klòch la m rantre klòch la. Bon sa w konn di ou pa lan Bèsan Jwayè e mouri e bo a. Non, e pa di m di e nan mouri a bwa m ye non. Sa e di mwen di konsa. Bèso Jwaya m pa t konnen l, mouri a bwa m pa bezwen konnen l. Sa e di, lè Gracia Richie t ap fè renmen sa Yeti Style a m pa t konnen l. Kounya la lè raje a gen bèt la m pa konnen l. Sa m vle di w wi mafya. Menm si pa m yo pa byen tande yo wi. That's good, that's good, that's good, that's good Maltese, that's good Maltese. Bon that's good men m pa wè rezon pou sa tout bif sa sou entènèt. Bon fòk gen bif sou entènèt la pou entènèt la mache m pa kont sa. But men m pa wè tout sa tout pale anpil sa paske pale anpil sa pa gen okenn sans menn. Pale anpil sa pa gen okenn sans menn. On moun gen dwa gen avi pa l, moun nan gen dwa di l pa fè sa, ou pa ka kont avi pa moun nan. Nou konprann sa m vle di w la? Donk li pa gen okenn sans, ou konprann? Donk men li bon pou tiktokè yo tou nan yon sans, li bon pou cho nèg la tou nan yon sans menn. Kounye a tout moun pral gade sa nèg la ap di de sa k ap bri de sa paske nèg la pou tèt pa l, lè l pale papa se cho l ap fè mache. Pa janm bliye sa. Pa gon moun ki fè yon bagay nan moman la, nou 2026 kounye a la menn. Tout sa moun nan ap di l ap tounen yon bagay an retou. Sa se opinyon l. Li voye sa pim, tout tiktokè voye l pim ba li, kounye a tout moun pral chita mèkredi pou l gad sa l pral di. That's it. Se kòm bonjou. Tchoup, tout moun ap defann afè yo. Ou konprann? Tout moun ap defann afè yo. That's it. Donk nou menm, ann jere tèt nou menn, e menm nan biznis la menn, m pral jere biznis mwen la, m pral gade kòman biznis mwen ap mache. Bon Josma, si yo panse yo ka fistro Josma, banm sa. Everybody glove! Bon pou moutre m ke yo pa ka fistro m. Ann lage yon game, m pral montre w yon bagay. Everybody glove!